Salut zanmi nou yo kòman nou ye? M espere ke nou tout byen. Videyo nou gen pou jodi a se, m panse ke ou ta renmen konnen ki videyo nou gen pou jodi a. Ah, videyo nou gen pou jodi a nou pral pale de kisa nou renmen Brezil ak kisa nou pa renmen Brezil. Avan tou, ou menm k ap gade nou la, bay videyo a yon like si w renmen travay n ap fè a e n ap kontinye. Ah, fò n di an pasan ke travay sa a, o, chak youtubè, chak moun k ap poste videyo, li pa yon bagay fasil. Nou gen de moun deja ki deja pale sou sa. Donk li pa osi fasil, ou gen dwa sot travay, ou fatige, ou gen dwa gen yon lòt aktivite, ou sot travay, ou sot fè makèt, eksetera, ou sot fè, epi ou rantre pou ta dòmi, e nan moman ou al nan kamera, se fò w lage yon videyo. Fò w travay pou fanatik. Fò w travay pou fanatik. Fò w travay pou tout abòne, pou tout moun ki renmen lè n lage yon videyo, ki renmen asiste nou, tout moun tou ki ta renmen, gen anpil moun ki ta renmen tande nou, ki pa gen chans paske yo pa konnen chanèl la. E pou sa nou toujou di, ou menm ki gentan abòne a chanèl la, ou kapab toujou pataje videyo a, e lòt moun yo ki yo menm ki pa gen konesans de chanèl la, e lè sa y ap kapab abòne yo menm tou. E konsa y ap gen konesans, yo kapab konnen egzistans fanmi sa, se fanmi Silver MDDL nan Brezil. Ok? Donk, n ap pase, madanm lan pral pale pou l di egzakteman, salye nou, eksetera. Salut, coucou, mes amours, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm, nou tout byen pa la gras de Dieu. Pa bliye al abòne avè chanèl la. Sa w ap tann, ou menm ki poko abòne, fè sa, ou p ap regrèt, ok? N ap tann ou. Abòne, silteplè. Ok donk pa bliye se toujou zanmi w ki avèk ou se Familia Silver MDDL non pa mwen se Luckner Sylvain madanm mwen se Denièse Joseph men se mwen m chanje non lan se Denièse Sylvain ok donk se konsa n ap viv nan Brezil m ap fè yon ti kout prezante m pou moun ki pa konnen byen ki ta pral tonbe sou videyo sa aprè yon mwa 2 mwa etc m pa konnen I don't know Donk ou kapab konnen se yon koup ayisyen nou se yon jèn koup ayisyen k ap viv nan Brezil ok mwen m marye a madanm mwen depi an Ayiti donk mwen antre isi an 2015 avan madanm mwen donk aprè 1 an kèlke mwa pa vre cheri mwen e m antre l donk kounye a n ap viv ansanm nou gen yon nou gen yon timoun deja l ap viv Ayiti nou fè pwojè nou fè plan deja pou nou rantre l men pa yon erè l te rete Ayiti aktyèlman l al Ayiti men nou gen plan pou nou rantre l n ap travay sou sa pou li vin jwenn nou nan yon delè nou kwè si nou pa konn si a kou tèm a mwayen tèm ou a lon tèm men kanmenm nou gen yon plan devan Bondye ke pou nou rantre l donk. Depi lè sa n ap viv nan Brezil. Donk, m nan Brezil, sa fè m pral gen 5 an nan Brezil, depi 2015. Donk, m viv plizyè kote deja nan Brezil, nan plizyè eta deja nan Brezil. Donk, aktyèlman la m nan yon eta yo rele Santa Catarina. Donk, Santa Catarina, se la, la ou jwenn anpil aktivite. Se yon estado jan yo rele l isi, donk ki trè touristik nou kapab di. Donk nou genyen de sit touristik isi nan Santa Catarina kote ki atire anpil touris. Ok, donk videyo nou pou jodi a se kisa nou renmen Brezil ak kisa nou pa renmen Brezil. M ap kòmanse avèk madanm mwen premyeman ki pral di kisa l renmen Brezil, kisa l pa renmen Brezil. Mwen m gen santiman pa m, madanm mwen gen pa l. Petèt sa mwen menm mwen pa renmen e pa li. Petèt sa li menm li renmen e pa li mwen renmen. Donk, nou chak pral bay ki presantiman nou, kisa nou renmen Brezil, kisa nou pa renmen Brezil. Dakò? Ya. Mwen menm, m pral pale de sa m renmen, kòm mari m sot di, sa m renmen e sa mwen pa renmen. Ok? Sa mwen pa renmen mwen menm pou mwen, se ke lè w ap travay nan yon konpayi, m ka di lè w ap travay nan yon konpayi, nan yon empresa ki pa gran, ok, ki pa gen anpil moun, ok. Lè konpayi sa pa gen anpil moun ladan l. Tankou, yo mete yon sòt de lè ekstra, sa vle di ou mete lè, ou gen dwa ap fin ou pran travay a 7 è, epi w ap fin travay a 5 è, yo mete lè, yo mete lè tankou pou. Eskize. Yo mete lè pou kontinye travay, pou kontinye travay, pafwa yo konn lage a 8 è, yo mete 3 zèdtan anplis, pafwa yo konn lage a 10 è tou, ok, 10 è di swa. Lè, chak jou, chak jou ou konn abitye, chak jou yo fè l ou abitye, chak jou yo fè l ou abitye, ou rete, ou rete, ou rete. Men lè ou pa deside rete ankò, yo mande w vai embora. Pou moun ki p ap viv Brezil, alò, ki ap viv lòt peyi, nan lòt peyi, Ayiti, yo pa konn sa ki vai embora. Vai embora, yo mande w, yo voye w ale. Alò, eskize, eskize si w wè m te koupe madanm mwen. M ap fè yon rektifikasyon pou li. E pou l presize pou moun yo, e pou l presize pou nou k ap gade, èske e pa tout travay ke w pa vle fè lè k ap mete w deyò, oke? E pou li viv yon istwa, fò m di w byen, zanmi nou yo, li viv yon istwa, li pa vle vin dirèk a istwa a. M ta renmen, paske videyo a n ap fè l pou n di sa n renmen Brezil, sa n pa renmen Brezil. Donk, lè li viv yon istwa, e istwa a li vle pote. Li t ap travay nan yon konpayi vrèman ki konn fè l rete trè ta. Donk, ala fini definitivman, li te vin mande pou l pa rete ap tout lè sa a, e li twò fatigan, e li te vin mande pou l rete 2 zèdtan an mwens, poutèt sa sèlman yo te mande pou li kite travay la. Donk, e te sa l bezwen pote pou nou, men m ap kite l kontinye paske nòmalman ou bezwen kontinye, ou bezwen moutre sa w renmen Brezil, pa sèlman aksantre sou travay, e lè w di travay lan, tout moun yo pral pran ke tout konpayi depi w pa vle fè lè yo mete w deyò. Non, li pa konsa. Li pa konsa. Gen moun k ap travay nan konpayi ki pa janm fè lè. Donk, m se rektifikasyon sa m te bezwen fè. Alò, laplipa de empresa. Ya, mwen deja di l, m deja di l, mwen di konsa, lè w ap travay nan yon ti empresa ki piti, ki pa gen anpil moun. Men, lòt gwo empresa yo, yo pa konsa. Lòt gwo empresa yo pa konsa. Ou gen dwa fèk pran travay, ou pa vle mete lè, ou pa mete lè. Ou pa mete lè, ou pa janm mete lè, ou toujou ap travay, ou toujou nan travay ou, sof ke ou pa, lè w mete lè an, ou mete 2 zèdtan anplis, ou mete 3 zèdtan anplis. Li bon pou ou, li bon pou konpayi an tou, paske ou antre yon ti monnen anplis sou kòb ou t ap touche an. Men e pa tout, m vle di e pa tout, mwen m ap pale de sa ki piti yo, men gran yo, yo pa konsa, gwo konpayi yo pa konsa. Se ti konpayi ki gen 6 moun, 5 moun k ap travay yo ki konsa. Ti bagay piti. Ok, sa e sa w pa renmen? Sa se sa m pa renmen. Pou sa m renmen, pou sa m renmen nan Brezil, se ke lè w ap viv Brezil, moun tankou blan yo, yo pa nan veye afè moun, yo pa preokipe yo de moun, tout moun antre anndan, ou gen dwa pòt pou pòt avè yo la, depi yo fin, depi w, si w kwaze avè yo, tou kwaze avè yo, pandan w ap ouvri pòt ou w ap sòti, ou kwaze avè yo, tou kwaze avè yo. Ou antre la, ou rale pòt ou, ou fèmen, epi yo menm tou, y antre, ou fin salye, epi yo rale pòt yo, yo fèmen. Si ou pa janm sòti ankò, pa gen moun k ap deranje yo, gen dwa fè ti mizik yo, yo konn a lè pou yo fè mizik yo, yo konn a lè pou yo fèmen mizik yo. A vle di yo pa deranje moun, yo pa preokipe yo de moun, yo pa preokipe yo de anyen. Ok, men genyen tou, e konsa gen anpil ki rasis. Yo konn mo rasis lan. Ok, w ap wè m desann yon ti jan pi ba. Yo rasis. Gen anpil ki renmen etranje, men genyen tou ki pa renmen etranje. Ok, m panse se sa mwen menm mwen te genyen pou m pataje. M pa gen twò gran bagay m ap di de sa m renmen, paske gen anpil bagay mwen renmen. Si m ta pran di sa m renmen, m kwè m t ap pran twòp tan pou m eksplike sa m renmen. Ok. W ap fè yon videyo espesyal pou bay sa w renmen. Yeah. Wè, donk, e, kisa, nòmalman, madanm mwen bay sa l renmen, sa l pa renmen, ok. Se li menm. Mwen menm, kisa m renmen isi nan Brezil, kisa m pa renmen. M ap kòmanse dabò pa sa m pa renmen. Kisa m pa renmen? M pa renmen, nan lari lè w ap mache, patou kote w pase, anpil nan moun yo, yo pa disipline. Yo fimen sou ou. Sitou kote w ap tann bis yo. Yo gen dwa chita y ap fimen, e ou menm ou pa fimen, yo fè w ap pran sant la. Alòke yo mete moun pou moun pa fimen nan anba sa yo. Yo manke disiplin sa. Konnen gen de peyi ki trè disipline nan se sans, nan se sans brezilyen yo pa tout ki disipline. Gen anpil ki pa resevwa endikasyon nan sans sa. E answit, lè yo wè yon etranje, yo valorize sèlman dan le sans travay. dan le sans travay. Yo pa wè lòt kote de etranje a. Yo sèlman wè etranje sa ka travay, sa sèlman. Ka travay dan le sans travay fòse. Yo pa wè etranje sa ka chita sou yon biwo. Yo pa wè l ka chita nan yon famasi kòm yon direktè, ka chita nan yon lopital k ap travay kòm yon doktè, yo pa wè sa. E sa fè mwen m lekòl, men lè m al lekòl, m al lekòl paske m gen yon bòn volonte nan mwen menm. Demen si m ta renmen devni yon moun nan sosyete a. Donk yo di li pa janm twò ta, nou gen Desalin ki te aprann a 40 an. Donk mwen menm sèlman gen 33 zan, pral gen 34 aprè. Donk, m viv sa tou. Donk, jan madanm mwen di a, si nou ap di egzakteman sa nou pa renmen yo, nou pran sa nou pa renmen, pa renmen, pa renmen, pa renmen, pa renmen, videyo a p ap fini. Men, n ap gen tan fè lòt videyo toujou sou sa nou renmen ak sa nou pa renmen, pou nou ka kontinye swit yo. Lòt bagay ankò, e tankou ke nou ta di nou pa renmen nan peyi Brezil la menm, se lòske ou se etranje, w al mande travay nan yon konpayi, e si gen vag sa a la, yo p ap pran etranje, yo p ap pran w, e se nasyon an pa yo a y ap pran, yo priyorize l. Wi, m pral di se nòmal paske nan peyi yo, yo priyorize nasyon pa yo a plis ke etranje a. Donk yo pran etranje, yo pran nasyon yo a olye yo pran etranje a. Donk, epi tou, pou m ta di byen, kijan sans yo pran l lan? Yo pran etranje a sèlman pou lè yo gen vye vag. Lè m di w vye vag, pa gon, alò, vag la vle di plas travay. Lè yo gen travay, kòm si ta di w, ki se èd oubyen travay fòse, e travay kote pou w ap kase do w, eksetera. Men, bon ti vag travay tankou kote travay tankou w ap jwenn nan makèt, yo pa fasil pran Ayisyen la. Yo pa fasil, se malerezman, yo pa fasil pran shop, yo pa fasil pran yo nan otèl, yo pa fasil pran yo. Paske la yo, se w ap siye ti biwo, ti bagay, nan lopital, yo pa fasil pran yo. E kote bagay w ap leve gwo chay, w ap pap, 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 bagay rapid, rapid, kote bagay blan yo ap kouri pou li. Bagay blan yo, moun ki ap kouri pou li, travay sa yo, etranje plis jwenn nan peyi sa. Alò, yon lòt youtubè brezilyen k ap tande m, alò ayisyen ki nan Brezil ap tande m, rapidman l ap di egzakteman, oubyen ki fè aktyalite tou, ki konnen eksetera, eksperyans ayisyen nan Brezil, l ap di sa l ap di a, se egzakteman sa. Donk, kisa m renmen nan Brezil? M pase kounye a pou sa m renmen yo. Pou sa m renmen yo, m se yon moun ki vwayaje deja. Nan lòt peyi m pase, m pa t gen papye. Isi, lè m vini, m gen papye. Sa m renmen sa. Lè m rive, yo pran m a de bwa. Sa, se gwo koze. Yo ban mwen pwotokòl, apre pwotokòl 1 an, yo ban mwen yon rezidans ki sòti rapidman, pa t menm gen 1 an menm rezidans la gentan sòti. Yon rezidans 10 an nan men m, sa a m apresye sa. Se gwo bagay yo, nan sans sa, mwen renmen sa. E lè w al anfèmen yon kay nan men yon moun, li pa souzestime w, li pa di w pa fèmen yon kay, eksetera. Ou anfèmen kay la alèz, trankil, san pwoblèm, san pwoblèm, san difikilte. Yo pa egzije w anpil detay. Sa yo m renmen yo. Lè w al nan yon restoran w chita, w ap manje, yo respekte sa. E yo p ap moute sou w nenpòt kòman, yo p ap wè w se yon etranje, eksetera. E sa yo, yo sèvi w nòmalman, sa yo, yo bon nan sa. Lè w al nan yon bis, ou gen respè nòmalman nan bis lan. E w al lopital, tankou madanm mwen, m sot moutre nou nan yon vlog, m t al lopital a madanm mwen, antre nan lopital leta, nòmalman, l ap pale, ba w blag, alèz, san pwoblèm. Donk sa bon. Pèp brezilyen se yon pèp ki trè, trè solidè, trè, trè, kòman m te ka di, trè akeyan, nan sans, yo trè amigab, si m te kapab di sa. Yo trè, yo renmen fè zanmi. Toutotan. Genyen ki, jan madanm mwen di, ki rasis, men se pa tout. Men w ap jwenn majorite, yo cool. Yo cool, yo cool, yo cool. Donk, a sa yo m renmen yo, m renmen anpil bagay, kòm m te ka di, nan fason brezilyen an fonksyone. Donk, m renmen sa tankou, lè w ap travay avè yo, yo trè, sitou lè w ap travay avè yo, yo trè cool avè w. Yo chèche zanmi w, konprann? E yo renmen fè moun pale tou nan sans sa. Fò m di. Eksplike yo tèl, eksplike, kòman w di sa? M renmen sa yon bò, men kèk yon kote m pa renmen, kèk fwa m pa sou pale. Men yo renmen pale ak moun. Yo renmen pale ak moun. Depi w la, yo p ap kite w san pale. Yo toujou ap poze w kesyon, eksetera. Donk sa te ede m anpil tou nan moman pou m t ap aprann pòtigè. E sa te ede m anpil paske lè chak fwa y ap poze m kesyon. Depi w pa pale yo di w tris, ou tris, bagay. Poutan e pa vre, se pale ou pa pale, y ap plede di w tris. Se vre, ou pa ka chita bò kote yo pou pa pale, pou pa gon pawòl w ap di. Fò gon pawòl w ap di kanmenm. Donk, e tout sa yo nou te pote pou ou sou kesyon sa nou renmen, sa nou pa renmen. M swete ke ou te renmen videyo a. Ok. M swete ke videyo sa ou te byen enjoy li, ou te byen koute sa n di yo. Byen ke pa tout bagay nou gen posiblite pou n di la, pou n di ke nou sa nou renmen, sa nou pa renmen, etc. Men, m panse ke se sa nou pa di yo, nan yon lòt videyo, n ap fè sou menm sijè sa, e n ap gen chans pou n di yo. Pa vre, cheri? Yeah, w ap gen chans pou konn tout sa, tout sa nou rezève. E pa rezève, alò, pa gen ase de tan pou nou pale w de tout bagay. Paske si nou ta pran pale w de tout bagay ki gen nan Brezil, m panse videyo sa, nou pa t ap, sa nou renmen, alò, sa nou renmen, sa nou pa renmen, m panse nou pa t ap janm ka fini. Ok? Ok. Donk, m panse se la n ap mete fen avè videyo an. Se t on plezi. Se t on plezi. Donk, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye. À la prochaine. Ciao.